M gon zanmi m ki voye foto sa bon mwen yè aprè midi. M ap gade foto a, franchman, tout kò m fè chè de poul. Paske mwen gen sè tou. Li te ka grand sè m, konsa tou, li te ka ti sè m. Ou menm k ap gade videyo sa, ou gen sè tou, pa vre? Lè m ap gade yon bèl grenn fanm konsa, olye l prepare avni l, ebyen men ak kiyès l al pran plezi lajan l. Epi, aprè de twa jou, pa gen moun k ap konn kote l pase. Antouka, moun k ap fè pitit fi ann Ayiti, nou gen anpil travay nan men nou. Sitou jèn fanm ki renmen lajan san redi yo. Nan tan lontan, madanm bandi te konn sekrè. Ebyen jounen jodi a, madanm bandi pi popilè pase menm yon premye dam. Bon mezanmi, kote koze sa yo soti? Gade yon bèl demwazèl konsa. Èske l pa ta ka jwenn nenpòt moun pran l? Antouka mesyedam, jwi lajan kidnapin.